Bonjou, bonswa. Non pa nou se Casimir Dunel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Gon w jeneral k ap viv nan sosyete a ki rele dekourajman. Dekourajman se yon eleman tout moun abitye avè l, tout moun konn tande mo sa a, dekourajman. E sesi, depi w ap viv, li toujou frape pòt ou. Yo rakonte yon istwa, Satan k ap fè yon yard sale. Si n ap pale de yard sale, se yon bèl mo anglè, yard sale. Men, yon vant ozanchè. Satan k ap fè yard sale li, pandan misye ap fè yard sale li, misye gen yon pakèt bann pwodui li gen pou vann. Nan tout pwodui misye gen pou vann yo, misye gen ògèy, misye gen jalouzi, misye gen medizans, misye gen yon pakèt bann pwodui li mete nan vant ozanchè ke l ap vann nan. Pandan misye ap vann li, gen yon kostomè ki vin achte, pandan kostomè ap achte, men misye remake, kostomè a remake, misye gen yon ti mato bò kote l. E pandan kostomè a kirye, li ta renmen achte ti mato a ki bò kot Satan, li di Satan, m ta renmen achte ti mato sa ki bò kote w la. Satan di, e, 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 e! Tande, tande, tande. Tout pwodui sa wè m gen la pou vann yo, m ka vann ou tout. M ka vann ou dekouraj, m ka vann ou, m ka vann ou jalouzi, m ka vann ou ògèy, m ka vann ou rankin. Men, ti mato sa a, li rele dekourajman. Se youn nan mato ki pi pwisan m itilize pou m atake moun k ap viv sou latè, pou m atake espesyalman lè kretyen. M p ap vann ou l. M p ap ka vann ou, frè m. Paske m bezwen ti mato sa a pou m atake kretyen. Dekourajman. Frè m ak sè m dan le Senyè, m vin di w, Dekourajman se youn nan zouti lè l frape pòt ou oubyen se youn nan zam lè l frape pòt ou. Bagay ou pa ta sipoze fè menm nan dòmi, dekourajman ka fè w fè l. E pa gen pi gwo dezespwa yon moun kapab genyen nan vi w lè w dekouraje, lè w oprime, lè lespri w abati, lè w santi lavi pa gen sans pou ou, lavi pa gen gou pou ou, ou ka menm rive nan yon faz ou tiye tèt ou. Ou kapab tande anpil moun ap tiye tèt ou tout jounen. Le pli souvan se dekourajman, se depresyon moun nan soufri. Moun nan san Dye, san espwa, li santi pa gen espwa pou li, li wè tout eleman ke l kapab fè se tiye l pou tiye tèt li. Nan minit sa a, mwen byeneme, m vin pwopoze w yon solisyon. Nan Ezayi chapitre 40 le vèsè 29, pawòl Bondye nou di, Il donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Men di w frè m ak sè m dans le Seigneur, si w santi lavi w tonbe an defayans, gen kote w wè w te tonbe, gen bagay w wè w te tonbe ladan l, gen bagay ki pase w nan vi w, gen yon ka de fineray ke w te genyen, gen yon move bagay, gen yon move news ke w tande, gen yon move nouvèl ke w te tande, gen yon moun ki te desann ou nan, fè w te vle dekouraje, fè w dezoprime, fè w sa w te sipoze fè ou pa ka fè l ankò, ou santi pa gen espwa pou ou. M vin di w gen espwa pou ou frè m ak sè m k ap tande m dans le Seigneur. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. M vin di w pa fè tèt ou mal, pa fè tèt ou abi. Pa tiye tèt ou pou sousi lavi. Ou pa janm konnen kisa Bondye gen sou lavi w. Ou pa janm konnen ki pwogram ke Bondye destine sou lavi w. Ka pawòl la di, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur. Pafwa, lè w wè dekourajman le pli souvan vle vin frape pòt ou, se lè Bondye gen pi gwo esperans sou lavi w. M vin di w gen espwa pou ou frè m k ap tande m dans le Seigneur. Moun k ap tande m atravè lè medya, Facebook, YouTube, kèlkeswa mwayen w ap tande m, m vin di w gen espwa pou ou frè m. Pa fè tèt ou mal. Gen espwa pou ou. Toutotan gen lavi, gen espwa pou ou. Moun ki pa gen espwa, se lè moun nan mouri. Toutotan gen lavi, m vin di w, gen espwa pou ou. M santi m ap pale avèk yon moun pou m di w mo nan moman sa w ap tande m. Atravè lè medya, m vin di w gen espwa pou ou frè m. Gen espwa pou ou ma sè. Gen espwa pou ou jèn fi. Pa dekouraje, pa kite dekourajman vle pou pote w ale, pou al fè bagay sal nan sosyete a, pa fè bagay ke w pa ta sipoze fè. M vin di w gen espwa pou ou. Bondye renmen w. Bondye gen yon plan sou lavi w. Li vle ba w lavi nan moman sa. Pa kite dekourajman fè w pran zam pou al tiye tèt ou. Pa kite yo pou al pran boutèy klowòks la pou al bwè frè m ak sè m k ap tande m. Non, pa fè sa. Gen espwa pou ou. Gen espwa pou ou. M santi Bondye ap met sa sou kè m pou l di w gen espwa pou ou frè m ak tande m k ap tande m nan Leseyè. Pa kite sousi lavi pote w ale nan yon faz pou al tiye tèt ou. Pa fè sa. Pa fè sa frè m. Pa fè sa. Gen espwa pou ou. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Nou vin remèt ou, nou vin ankouraje w nan moman sa. Bay Jezi kè w, bay Jezi lavi w. Li renmen w. Gon menm si w wè tout moun nèt, menm paran w ta vle menm abandone w, tout moun vire do ba ou, tout moun pa ba w bouyi gaz pou yo, m vin di w gon moun ki renmen w. Jezi renmen w. Jezi li kanpe avèk de bra l louvri, l ap tann ou. Just apwoche, ba l lavi w sèlman. Si w poko ba l Jezikri lavi w, ou pa konn kòman pou w fè sa, Aksepte Jezi Kris se menm jan avèk A, B, C. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Pawòl la di nou tout nou peche, nou prive de la gloire de Dieu. B, ou bezwen believe, kwè. Se sèl li menm ki kapab ba w le salut. Pa gen sali nan nenpòt non. Se yon sèl non ki gen le salut. Sèlman atravè Jezikri. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri est le Seigneur. Nan moman sa nou priye ansanm. Seyè, nou di w mèsi pou pawòl ou. Pafwa nou te vle dekouraje, nou te vle abati, nou te vle menm dezespwa te menm vle pote nou ale. Nou vin reyalize gen espwa pou nou toujou. Pou tout moun k ap viv gen espwa pou yo. Nou di w mèsi, chè Senyè. Nou vle konfese ak bouch nou ke se ou ki le Seyè. Nou vle remèt lavi nou antyèman à la gloire de ton nom. Fè gras nan moman sa, Pè. Akonpanye pèp ou. Pa kite yo tousèl. Au nom de Jésus-Christ, nous t'en prions, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Frè m ak sè m nan le Seyè, nou vle di w, pa kite dekourajman pou w ale. Gen espwa pou ou. Toutotan gen lavi, gen espwa. Pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Se te zanmi pa w, frè w, zanmi w, Junior Casimir, ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. À la prochaine. Bye.